Poko janm gon moun ki pran desizyon pou sèvi Bondye, pou li soti wont. Lè yo imilye w, lè yo fè w desepsyon, Bondye w ap sèvi a, se li k ap delivre w. Poko janm gon moun ki pran desizyon pou l sèvi Bondye, pou li soti wont. Lè yo imilye w, lè yo fè w desepsyon, Bondye w ap sèvi a, se li k ap delivre w. Bonjou, bonjou frè m avèk sè m yo. Bonjou ou menm k ap gade m maten an. Bonswa pou menm k ap gade m dan laprèmidi. Mwen salye nou nan lanmou Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Frè m, sè mwen, n ap wè plant sa yo n ap montre w la. N ap wè savon m te montre nou. Savon sa yo, se avèk plant sa yo yo fè. Gen savon ki fèt avèk papay, kawòt, epi lèt, epi engredyan lakay, koukouma, pwodui lakay, fwi lakay, plant lakay, san pwodui chimi. E gen anpil moun ki pa konnen, pafwa yo gen dwa wè akne, bouton ki leve nan vizaj yo, gate vizaj yo, yo pa konnen kòman pou yo retire l. E savon sa yo nou fè a, yo vrèman nan pri ke ou ka achte yo sou mache a, yo vrèman ba pri. Nou fè yo avèk plant natirèl, nou fè yo avèk kawòt, nou fè yo avèk papay, ki se letyòs. Isit nou di letyòs, men an Ayiti, nan lang nou, nou di kawòt. E nou fè yo tou avèk kokoye. Nou gen pepi, gen anpil fwi ki pa la, ki pa nan videyo sa yo. Men se avèk yo nou fè savon. Nou fè krèm tou, krèm kawòt avèk lèt pou po. Ou menm ki gen bouton, egzema, ou menm ki gen tach, lota, w ap gade la, w ap wè sa, se yon plant, vrèman, yon plant ke pa tout moun ki konn valè li, ki vrèman enpòtan, enpòtan. Anpil lòt peyi ap ba l valè, anpil lòt peyi ap pran li, y ap fè gwo medikaman avèk li, yo plen pwodui chimik, y ap vann nou pil kòb, epi nou gen lakay nou, nou pa konn kòman pou nou sèvi avèk li. Lalwa li vrèman bon, sa yo n ap montre la yo vrèman bon. Pèsi a se yon, sa se vrèman solisyon pou cheve an. Lè w pase pomad pèsi an nan rasin cheve an, ou pase li, ou pase pomad sa nan rasin cheve a, li vrèman enpòtan. Jenjanm nan ankò, li vrèman, vrèman enpòtan. E nou gen zonyon vyolèt la. Ni zonyon vyolèt la, ni zonyon blan, tout sa yo vrèman enpòtan nan yon ben dwil. Li vrèman enpòtan tou nan pomad. Men senpleman se konn kijan pou prepare l. Nou menm nou prepare l pou ou, nou vann li a ba pri. Jan w vle achte moso a, si se savon, jan w vle achte l la, n ap ba ou li nan pri ki an favè w. Pomad lan tou, depi w bezwen ou gen rasin cheve w k ap kase ou, e rasin cheve w ki pa nòmal, ou gen cheve w k ap kase, w ap jwenn pomad, w ap jwenn ben dwil, w ap jwenn li nan bon pri avèk fwi lakay, plant lakay nou, e san pwodui chimik. W ap jwenn krèm nan tou, si w gen tach nan figi w, w ap jwenn krèm nan nan yon pri. Ou menm ki bezwen ni, n ap voye nimewo nou pou ou, pou w ka kontakte nou nan nimewo sa w ap wè an. Se li menm w ap kontakte nou, epi pou nou, pou w achte li, l ap vrèman bon. Pase pomad lan, savon an, krèm nan, tout yo gen efikas yo. E savon an, ou menm ki gen egzema, ou menm ki gen, anfen, lota, ou menm ki gen tach akne, savon an vrèman bon pou ou. Sou 3 jou, premye jou w lave l la, w ap kòmanse pase men w ap wè figi w fen. W ap wè bouton yo toub. Dezyèm jou, twazyèm jou, w ap wè yo kòmanse depalese a. Sou 8 jou, anfen, kè w ap kontan. Ou menm ki vle fè yon esperyans, goute l. Goute l, w ap wè. Savon, lè w ap lave figi w avè l, w ap fè kòmsi se yon krèm w ap pase nan figi w. W ap pase l, ou savonnen l, savon, e sa k fè nou pa fè l menm jan ak tout lòt savon yo pou l di non. Nou fè li pou l yon ti jan antre de. Lè w ap pase savon an, w ap wè l byen kimen nan figi w, epi w ap wè w ap santi soup tou anba men w, w ap pase l, w ap pase li. Lè aprè, w ap rense figi w avèk dlo pwòp, rense l nòmalman, w ap kòmanse wè chanjman. Krèm nan de mèm, lè w pral dòmi, w ap pase li, kote w wè mak bouton, w ap pase li tout kò w, si sa depan de kote ou santi an, si se te tout kò w ap sèvi, li bon pou tout kò, li bon pou vizaj, li bon epi w ap wè gran, w ap jwenn yon gwo solisyon anba men, bouton, akne, egzema, eksetera. Ou menm cheve w ap kase, ja m te gentan di w deja, w ap jwenn yon solisyon. Sèlman fè, achte pomad lan pou cheve w, achte krèm nan, achte savon an, achte lwil lan, w ap bay, w ap fè yon lòt konnen. Ke Bondye beni nou, pa bliye bay Bondye glwa, beni non Bondye le maten lè w leve, priye Bondye. Tout bèl plant sa yo nou wè a, tout remèd medikaman sa yo, se Bondye ki kreye l. Pa bliye, pa bliye, toujou bay Bondye w laglwa, toujou remèsye Jezi Kris pou bon bagay sa yo, pou gade pil bon fri sa yo l kreye pou nou. Non sèlman, gade si nou manke vitamin tou, si nou anemi, nou ka bwè ji kawòt lan, li vrèman enpòtan, li gon vitamin ladan l. Nou ka bwè li ji kawòt lan, nou ka bwè ji papay lan, yo vrèman tomat lan tou, nou fè savon tomat, kawòt, papay, nou fè savon. Gade, anfen, jan w wè yo bèl, Letènèl kreye yo bèl la, se konsa l fè vizaj ou vin bèl, e konsa l fè po w bèl. Ke Bondye beni w, mwen swete w yon bon, pase yon bon jounen nan lanmou Senyè Jezi Kris. Sa depan de lè w ap koute m nan. Ke Bondye beni w, ke Bondye travèse anndan kay ou, ke Bondye ba w men pou leve nan tout sa w ap fè.